Makomè, sa k ap fèt, kòman w ye la? Mwen anfòm wi cheri, ou konnen, m ap gade. Anaïka m bezwen pou voye pou mwen, paske mesye a gentan pase pran kòb la nan men m. Ou konnen, Ayiti deja pa bon deja. Kòman? Kisa w di? Kòman Blaze pap vle an? Ah, ou ka pale a mon konpè, m di, mete l yon fason, pale avè l pou sitiyasyon peyi a, l konnen Ayiti pa bon. Si Ayiti pa bon, timoun nan se lekòl isit li vini, li pral nan inivèsite, bagay sa yo. Antouka, makomè m pa bezwen konnen, e fiyèl mwen li ye m bezwen l voye l pou mwen. Mesye ap pase pran l. Ok makomè, m ap pale aprè paske m wè mesye an byen gonfle sou mwen la. Sa w gen la cheri? Ban mwen sigarèt la. Sigarèt. Blaze, chak jou chita w ap fimen, w fimen, w fimen, w fimen. Wè de manje w manje sigarèt la. Blaze. Marenn tifi a mande pou ay pou voye timoun nan. Ou pa vle pou voye timoun nan. Poukisa ou pa vle pou voye timoun nan? Mwen pa dakò pitit mwen al Sendomeng. Valè lajan m fin depanse pou pitit mwen, kounye a pitit mwen rive nan nevyèm ane, se pa kounye a m pral dakò pou pitit mwen al Sendomeng. Sa k rele ou pa dakò pou voye pitit ou a Sendomeng? Mwen m pa dakò pou pitit mwen al Sendomeng. Mwen m pa dakò pou pitit mwen al Sendomeng. Mwen m dakò pou pitit mwen al Sendomeng. Mwen m pa dakò pou pitit mwen al Sendomeng. Mwen m dakò pou al Mwen m pa dakò. Mwen m dakò. Enben, fè l ale. Wouyy manmi a papi poukisa nap fè diskisyon sa yo la oh oh. Menm pitit la konprann mwen ou menm ou paka konprann mwen. Men manmi poukisa ou pa konprann papi. Pou papa dakò pou al Sendomeng ou di non. Pitit la konprann mwen ou menm ou paka konprann mwen e tout tan tout tan nan pale anpil avèw. Men ou oblije konprann papa mwen diskisyon. Ah map pale ansanm avèk papa pou li dakò. Ah map pale avèk papa pou li dakò pou al Sendomeng ou kare wap di wi ou di non non non. Eseye konprann papi m. Kisa map eseye a, si ay Sendomeng lap rete oubyen? Sa vle di ou panse diskisyon e li ki pi enpòtan pa vre? Fè diskisyon e li ki pi enpòtan. Ah ou fè menm jan avè papa w? M pa fè menm jan avèl men e gason li e gason li sipoze konprann li. Kòman map wè sa? Ah manmi, relax ou. Yon diskisyon pap menm mennen nou okenn kote. Papi m pa dakò. Admèt a papa. Sendomeng li deja pa mwen Sendomeng li. An palan de sa, kote w te met mayo sa la? Mwen pa nan telefòn ap pale. Sa w gen w lapès konsa? Ou pap kite w menm? Ou la menm mari mwen m lapès. Epi w ap monte figi w sou mwen. Sèlman atansyon, mwen ap rele Ayiti pou yo voye timoun ba ou. Wi. Men pa bliye se yon lapès ou ye, pou pa vin manje timoun moun yo nan kay la non. M byen kontan w wè m lapès. M byen kontan sa. Ebyen lè l vin ou pa lòt kote m lapès. Enben ok. Paske w konnen l pral fè bòn ou. Apa de jodi tou, pa janm depoze mari w sou tèt kabann mwen ankò. Oh, m pa konprann. Kabann nan mwen ki te achte l oubyen mwen? Menm lè se ou ki te achte l ban mwen. Paske w jwenn randman ki fè w ka achte yon kabann konsa ban mwen. Si m pa t gen randman, ou pa t ap achte l ban mwen. Non, ou menm ki te achte l. Si e pa t ou ki te achte l, si m mete yon ti mayo, yon ti mayo sou kabann nan, m pa kwè w ta fache pou sa. M pa konprann ou. M pa konprann ou. Paske w jwenn randman, paske tabak lan bon ki fè w ka achte yon kabann konsa bay yon fi. Paske laplipa de nèg Sendomeng se divan y achte bay fi, yo pa achte bon kabann bay fi. Bon m fè kò m pran tout. M ka manje avè w? Ok, sèlman atansyon m di w. Atansyon de ke? Ok. Atansyon m chita wi sèlman. Sa w gen la cheri? Qu'est-ce que tu. Sa w gen cheri? Sa w fache konsa? M pa lapès cheri. M pa fè tifi a anyen. Sa w pa ou konnen m konn fè w bagay? Non, m pa gen pwoblèm. Non, m pa bo. M pa bo. Wi, wi. Oh! E pa gen kenn. Ah. Peter, sa k gen la? Sa k poze menm? Kòman bagay yo ye? A pa nou, papa, n nan raje a, frè. A pa tande sa. A pa w di w pral ede m koupe diri a menn, ou pa bay, menn. M ta pral ede w, menn, men w konnen m gon bagay trè enpòtan ki pase nan tèt mwen e l ap bon pou ou tou, menn. E sa m e E sa m ta papa m voye m chèche pou li la, m ta pral depoze yo lakay la pou yo fè yon ti bagay menn, m ta pral kote w la menn. Ah monchè, ou se toujou konsa, mèt al ede w men ou pa pral ede m baz. An jwèt man, ou al ede m vre wi, jaden an pa bal anyen menn, dlo pa vini, moun yo, moun nan zòn yo, ou konnen tan liben menn, se koupe pye bwa fè chabon, pa gen kenn, pa gen kenn bagay menn. Wè la, ti bannann sa la m sot wè l nan jaden an la menm bon l poko bon, m koupe l pou ay fè yon ti bagay lakay la la menn. Manmi. Man. Sa w genyen? Mwen m vle di w bagay. Sa w genyen? Men m pa vle w fache non. Di m sa w genyen. Ou pa fache non. Ou mèt pale, pale pitit mwen. Sa w genyen? Depi w ap kriye a lajan w bezwen, lajan w bezwen. Sa w genyen? Ah non manman e pa lajan m bezwen. Di m sa w genyen, sa k pase w? An jwèt mwen menm, m gon ide frè. Ay la nèg. Ah. Ou konnen nèg, dat nou leve ansanm la depi nou timoun, nou jwenn papa nou, tout fanmi nou e plante latè bagay sa yo. Men imajine w frè m, sa pa gen okenn garanti l ka ban nou pou demen non menn, pou nou gon bon. Imajine w manman m ap pase mizè la chak jou, se bouyi ti grenn diri, ti bannann nan. Dèfwa lè n ale nou jwenn li bon, dèfwa l pa bon tou menn, ti mawòk la menn. Men m gon ide frè m. Ou konprann? M t ap pale ansanm avèk Pè Lolo, Pè Lolo di konsa li ka rantre nou Sendomeng. Ou konnen Sendomeng paske gen anpil ti jèn ki leve la k ale Sendomeng men lè y ap tounen ou wè yo byen fre, byen bagay. M vle ale men. M vle ale. Sa w di a e sa vre men Sendomeng nan se yon tè glise li ye. Sendomeng nan se yon tè glise li ye papa pase m ap gade ti nèg yo deyò a papa Peterson menn. Misye al Sendomeng papa pa janm pran nouvèl misye non menn. M pa konn sa misye fè si misye mouri oubyen kòman menn sa vin fè m pè menn. Yo, m ka konprann sa w di a. Sa w di a nan reyalite a tou men chak jenès gon. Manman m wè w ap fache. Non mèt pale, pale pitit mwen, sa w genyen? Manman pale. Pale! Pale, se sa m pa renmen avè w la. Ou toujou bezwen di yon moun yon bagay, ou pa janm ka pale. E paske m konnen w ap fache. Pale! Sa w genyen? W ansent? Manman, e pa sa manman o, gwosè bagay sa manman. Pale, epi m panse ansent w ansent. Ou pa vle pale, w ap vin, w ap vin kache. Kisa w bezwen? Sendomeng, ki afè Sendomeng sa ap pale m nan? Ou pa tande pitet al Sendomeng sa k pase l? Mwen m pa gen pitit mwen m voye Sendomeng, pa di m anyen, m pa gen pitit mwen m voye Sendomeng. Pa di m anyen, pa di m anyen. M pa gen pitit mwen m voye Sendomeng mwen menm. Men sa Sendomeng la gen ladan l manman, men tout moun ale yo vini lè yo vini. Ou konn sa yo t ap fè pou y al Sendomeng nan? Ou konn kisa yo t ap fè? Pa pale m de afè Sendomeng mwen menm. Pa pale m bagay sa a. Sa w gen la a? Pa pale m bagay sa a mwen menm. Pa pale m de afè Sendomeng mwen menm. Mwen menm mwen m pa renmen Sendomeng pou ou. Pa pale m de afè Sendomeng mwen menm. O men kounye a timoun pa respekte moun. Yo wè yon lòt fè yo bezwen fè tou. Pa pale m de afè Sendomeng mwen menm. Mwen m pa konn bagay sa a mwen menm, afè Sendomeng nan mwen menm. Mwen m pa vle l, m pa vle l pou ou. Oh oh, Sendomeng? Tèt chaje. Mwen menm tou, si m ta rive nan peyi blan an frè m, imajine w pou m jwenn yon fanm blan pou m ap fè ti blan nan fanmi nan. E sèl mwen k ap moun, e sèl mwen k ap fè blan nan fanmi nan paske nou tout se nwa. Men kenkenn, ban m di w, m pa prale nan peyi blan pou sa. Paske imajine w frè m, mwen menm avè w, nou, depi nou piti nou grandi, se ou menm m gen kòm zanmi konfyans mwen. Ou konprann? M vle retire manman m ak papa m nan sa yo ye la a menn. Manman m ap leve a katrè, a senkè, Ou konprann? Al vann lavil. Dèfwa l ale lavil, menm yon pat bannann li pa ka vann. Papa m ap leve a 5 è, 4 è, mete pye l nan dlo frèt pou l al pike diri bagay sa yo menm avè m. Ou konprann? Men frè m, m vle ale. Kenkenn. Ou wè sa m di w la? Ou wè tout ti misye anba pye mango a la, m pase kite yo la, e nan jaden m di w m sot dèyè sa pou papa m. Ou konprann? M pral mete l lakay la pou manman m bouyi l. Men kenkenn, konsèy m te ka ba w yo k pi bon zanmi. Ann ale Sendomeng, paske e kote Pè Lolo m prale la, m te, li te pase nan diri a kot papa m di Pè Lolo m bezwen w. Men li te di m ap jwenn li nan jaden an, m pral kote l. Kenkenn al avè m. E ou menm sèl m gen kòm zanmi, paske dèfwa lè w gen jaden an la ou pral travay ladan, bagay m al ede w, ou menm tou lè m gen l w al ede m. M pa gen lòt zanmi kenkenn. Ann ale pou pa di m pa t di w sa. M ap di papa m t ap kriye anpil, li poko janm vini bwè ti kafe a pou li. Papa! Oh! Yon ti kafe m pote pou ou ti pen. Ou pa janm vin lakay la vin bwè ti kafe. Mwen poko ap bwè kafe a non. Men kòmsi ou poko ap bwè. Ban m pran ti pen an toujou. Talè m a bwè kafe a. Papa, m bezwen ti kafe. Ou vle pitit mwen? Men, m ap koute w pitit mwen. Papa, de sa m pral pale a, m konnen li ka pa fè w twò byen, men m ap di li kanmenm. M konprann manmi m wi, lè manmi t ap di m pou kite m ale Sendomeng nan. Men m ap imajine, m wè l ap bon pou nou. Paske w ap peye lekòl isit pou mwen, lèfini, Sendomeng pi mye tou. L ap plis an avantaj ou. Si m ale, m gen dwa al lekòl epitou m vin evolye epi pou m vin ede nou. M wè l ap vrèman enpòtan, papa. Alka pitit mwen, mwen renmen w anpil. M konn sa, papa. Mwen pa ta renmen pou m voye w Sendomeng. Se pa ale m pa ta renmen pou w ale Sendomeng. Men w la avè mwen, men w byen pote ti kafe ban mwen, ti pen ban mwen. Lè w avèk mwen lakay la, m ap konn sa w manje, m ap konn sa w bwè. Gen de pafwa m kapab leve yon jou ak manman w la, m ap manje, mwen menm kè m pa bon, m pa konn sa w manje, m pa konn si w byen pase, si w mal pase. Se poutèt sa m pa ta renmen pou w al Sendomeng pitit mwen. Men papa m konprann, men nan lavi tout kote ou vle rive fòk ou soufri, men jis m vle ede nou, m vle, m vle, m vle, m vle fè rèv nou reyalize papa. Men sa pa anyen, nenpòt sa k rive, nenpòt jan sa ye papa, m prale pou m ka ede nou. M pa ta renmen pou w ta rive lòt bò a epi demen si Dye vle pou w ta mal pase avèk marenn ou, pou w ta vin tonbe nan mizè, epi pou m pa ta ka konnen. E timoun yo gen yon mòd, lè ou wè yo etidye, yo vin rive nan yon lye, lè yo vin tonbe nan yon pwoblèm, yo vin yon ti jan wont paran yo, pou m pa janm wè w pyès, pitit mwen. Papa, m pwomèt ou, m prale, m p ap fè w wont, nenpòt jan sa ye a. M ap pran kouraj pou w pa regrèt, papa. M pwomèt ou sa. Pitit mwen, m ap kite w ale. Men sèlman, si w gen yon pwoblèm rive w Sendomeng, pa di m pa t pale w. Papa. Si w gen yon pwoblèm rive w Sendomeng, pa di m pa t pale w. Papa, silteple, pa mete sa nan tèt ou, ke? Pa mete sa nan tèt ou. Jis panse pozitif pou mwen. Dakò? Ou pwomèt mwen m prale? Ou prale, pitit mwen. Ok, mèsi papa. Papa, m ap rive lakay la wi. Epi m ap kite w. Ok, pitit mwen. Dakò. Adje kenkenn! M pa vle lòt, si w pa vle ale pou lòt ane oubyen lòt mwa lè m ap vini la kenkenn ak gwo machin mwen m ap di kikikikikikik epi pou se ou kenkenn k ap kouri w ap di oh men piten men piten m ta renmen pou nou toulede fè l ansanm kenkenn. Ou se sèl bon zanmi m gen kenkenn. Sa m ta renmen pou tèt mwen m ta renmen wè l pou ou pou fanmi w. Ou konprann? Ann ale kenkenn. Ok, ok, men èske papa m ap dakò? Kenkenn, ki koze papa pa dakò? Papa w fè w men li pa ka fè desten w. Desten w se nan tèt ou l ye. Depi lè w ap grandi pou konnen sa w vle pou ou, sa k ap bon pou ou. Ou konprann? Tout, si tout moun t ap panse jan w panse a menm, anpil moun pa t ap avanse. Kenkenn, ann ale ande frè. Frè, kot pè Lolo a m prale la, si w prale ann ale. Ann ale frè m, ann ale, paske la m prale la, ann ale frè, ann ale. N ap pale ak pè Kolo la, paske Si nou de ansanm, m ka lwe yon chanm kay, nou de ap peye l ansanm, n ap travay ansanm paske e paske m konnen w pa vakabon e nou de ak leve kòm de timoun la bay. Ann ale monchè, ann ale. N ap pale ak frè. A monchè, pa de, a monchè, ann ale monchè, mache devan, misye ap dekouraje menn. Ann ale monchè. A monchè. Ou pa menm kannal, menm kannal yo pa ka bay dlo. An nou di yon peyi tout jounen manifestasyon menn bagay. Peyi, lavil la pa gen anyen. Lavil la ou te kay vann kèk ti bagay lè w fin fòse travay latè la. Li pa ba l anyen. A. Frè, reziye nou. Ann ale frè. Mwen la, wè depi m rive lòt bò a la frè, m pa sere di w, m ap travay la epi m vin retire manman ak papa m nan sa yo ye la paske. Jede, Jede. Oh, sa w gen la? Wi, m sote. Ha, sa w gen w sote a? Ah, se yon bagay m ap panse wi, epi ou, Ah, monchè, ou pa bezwen panse. ou tou vin parèt la, m sote. Oh, Jede, ou pa konn yon koze? Eh, sa k gen la, kiyès ki mouri? Oh, oh, ou pa tande Melissa bezwen al Sendomeng? Kisa? Oh wi. Li leve yon bagay, li bezwen al Sendomeng. Gadon grimas. Piga pitit la panse e lave boutèy se yon bagay ki fasil non. Ah. Li pa panse ke kèk boutèy ki ka kraze nan. Leve yon sèl bagay, Sendomeng, Sendomeng. Monchè, m ap pale avèk Melissa. Wi, fò w ta pale a Melissa vre. Akoz de sè li menm ki pitit fi nou an, li gon poz l ap fè, m pa ka konprann li. M ap pale a Melissa. Sèl bagay, Sendomeng, Sendomeng, pale avè l mwen. Pa gen pwoblèm. Ou vin pran dlo? Ebyen pran ti dlo ale non. Fò fè yon bagay kite pou mwen wi. Wi, fè vit pou ale wi. Ebyen oke. Epi nou menm lòt bò, m pa tande m di nou pe dan nou. Pe dan nou. Depi maten n ap fè bri nan dlo a la. Vye bèf sa k antre la, gade wè la, mwen k konn sa m ap fè. Oh, mesye Blanc. Oh, jèn jan. Ki jan w ye la? Bon, anfòm, gason pa m. Sa k rive w? Ah, ou konnen tout bagay anfòm wi. Ok, ok. E madanm nan, ki jan l ye? Bon, tout moun anfòm, gras a Dye. Ok, ok. Ah, m tande yo di gen vwayaj bonè demen si Dye ve. Ah, wè, m gen pou m lage la demen si Dye ve. Bonè si Dye ve. Ah, mesye Blanc, jan m wè bagay la ye la, fò m ta tou lage ansanm avè w wi. Ah, vrèman ou gen ide a nan tèt ou? Oh, fò m ta tou lage avè w demen si Dye ve la, bonè, bonè. Ok, men sa k pase, ou gen kòb la, ou konn konbyen kòb la? Se pa 2000 dola vwayaj lan? Non, li te 2000 dola wi lontan. Men apre bagay maladi kowona sa, vin rantre wout la gen pwoblèm, ou konprann? Plis nou pa ka ale a yon moun la 2000 dola, sa vle di 3000 dola li ye. Kèt mesye blan, se 2000 dola m te konnen, se li m te sanble egzatman. Bon, m pa wè sa m ka fè pou ou la, paske bagay yo vrèman di, paske sa a la li p ap menm mennen w rive. Ou konprann? Fò w fè yon bagay pou mwen kanmenm wi mesye. Paske se mezi 2000 dola senpleman m te genyen, paske li m te konnen se pa kòb mwen. M dakò, m dakò, se timoun zòn nan se vre men m pa konnen lè w rive lòtbò a èske w ap sonje egzakteman menm si m ta chache travay ba ou epi pou w sonje pou w peye m. A wi, m ap fè sa. Premye jou, wè, premye kenzèn travay lan, m ap voye kòb la ba ou. Si se ta konsa, jis pa gen okenn pwoblèm epi demen si ou gentan konnen a katrè di maten m gen pou m deplase. A katrè di maten? Ya, w ap chache tout fason pou w kapab. Pa gen pwoblèm. M ap pase chèche w a katrè di maten. Kenbe ti mango sa a. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi mesye blan. Ti mango m renmen anpil wi, mango fil. Ah oke, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. M ap pase pou w a katrè demen si Dye vle. Enben oke, bonè bonè. Enben oke, pa gen pwoblèm. Oke gason pa m. Pa! Wey! Kòman gòk tonbe wi. Sa gen la fanm? Papa. Ou pa met pye w nan raje a. Gen fomi, papa. Gen fomi nan raje a. E pa dat m nan raje a la pa ko gen yon grenn fomi ki mode m. Papa. Pa, m pale avè w. Wey, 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 wey. Sa vle di ou gen pou di m, m p ap asepte l. Kisa w genyen Sendomeng? Kisa w manke? Kisa w pral fè Sendomeng? Ah papa, mwen pa wè Sendomeng nan gen anyen la. Mwen menm tou m pa wè Ayiti a gen anyen ladan l menm si y ap touye prezidan. Carla ale, Linda ale, tout ti zanmi m yo ale yo vini byen bèl. Yo vini byen bèl. Ou pa tande genyen tou se nan nan lajenès yo ye lòt bò a. Kòm ti lave boutèy la w te ka fè l. Men si boutèy moun yo tonbe kraze nan men w, di w ap fè? Menm papa m pa wè ki kote si m ta lave yon ti boutèy tou l ta tonbe l kraze tou papa. Mwen menm, monchè, se sèl ou menm pitit fi a m genyen. Afè Sendomeng nan, koupe m sa sèk! E fason w la wi m fin pale. Melissa bat mwen. Se pa mwen menm m ap menm vin kot. Sa t ap vin fè? Vin fè vye pwoblèm avè m bò isi a. Sa son tenten mesye. Oh, li bezwen al Sendomeng, li mennen, mennen ki kaka m pran la wi. Bagay Amidal sa pa vle kite m. Tèlman tifi a fè m pale anpil. Gadon tenten mesye. Peterson ale Sendomeng li pa janm tounen. Li menm li pa wè lòt kote li ale Sendomeng, Sendomeng. Humm. Monchè, depi gen de pitit fi ou fè, pito w ale, ou fouye yon twou twalèt yon kote, lè w pa gen anyen pou w fè, w al fouye twou a w gade si twalèt la la. Tan w fè pitit. Oh, apa n gentan ouvri? Ah, mwen menm depi nan vanjou vanjou mwen ouvri wi. Monchè, e pa fòt mwen. M gen yon seri de mesye sa yo la, m ap tann yo depi maten la, ou jwenn ke mesye yo ban m reta, e sa k fè e nan lè sa m vin la. Enben, sa k pase, nou fè rapid, fòk nou ale wi la. Ya, m wè sa, m wè sa. E papa w? Ok, m tande te gen pale anpil, men finalman nou antann nou, pa vre? Ok, ok, bon, ki pa okenn pwoblèm, enben, sa nou kapab fè, nou pral deplase, ou konprann? Pas blan! Mesye blan! Mesye blan! Se sa k ban m ti reta. Men, sa k pase? Kòb la, mete l nan kòb. Pwoteje l byen mwen wi. Pwoteje l byen pou mwen. Pwoteje l menm jan w pwoteje m. Wi. Pa gen pwoblèm. Li nan bòn men, pa gen okenn pwoblèm. Epi nou prale, n ap fè wout la. Kòb la? Wi. Ok, n ap pale lè m vini. Ok. Ale. Asla! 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 Enben, bat mwen Melissa! Enben, men, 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 enben, bat mwen Melissa! Bat mwen! Ki bagay Sendomeng sa? Tifi a tèlman tifi a mal pale, li fè mwen wè. Kap figi tifi a fòme e bouda nou. Bat mwen! Ou pa wè sa kap fè diskisyon? Gade mwen menm Melissa, m ap fout frape jodi a nan tèt ou. Enben, frape pye w sou mwen. Bagay Sendomeng, m genlè ou genlè konnen m pral pèdi w menm jan menm jan m pèdi. M pa konn kote tifi a soti sou bagay Sendomeng, Sendomeng. Ou gentan santi w ka lave boutèy? Gade yon tenten mesye. Melissa, kote l la? chalè, gade yon chalè, mesye. Waw. Oh, Peter. Oh. Sa k gen la? Ah, m pa tande w menm, men kòman bagay yo ye? A pa nou pa solo, frè. An fè menm. Ah, nèg poze la, trankil, ou konnen sa n ap mennen menm. Jiska mentnan mwen m poko oke. Ah, e nouvèl m vin ba w la, papa, nouvèl. Ki nouvèl? Monchè, m jwenn bras mwen an, papa. Oh! Ah, monchè, kòman w jwenn bras ou a? 2 jou travay m met a Santo la, monchè. M jwenn bras mwen an, frè m. E vre menm? Ya, man. Mwen m poko jwenn pa m nan menm. Bagay vrèman. Malgre tout sa m fè, ti travay la, ou konnen la, e la nou fonksyone. M bat, m chèche travay, m pa ka jwenn. M pa jwenn pa m nan. Men sa w fè nan menm? An! Bagay sa ap touye wi. Kounye a se pi gwo pwoblèm ki genyen, si w genyen amidal ou pèdi moun sa. Paske amidal se ti frè kowona. Ou wè? Ou wè kote Melissa pran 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 kout pa li lage l. Epi manman l fou l ap chache l. Woy, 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 ay, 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 ay! Ouf! Kot ti sa m fè la, Jezi? Kot ti sa m fè a? M ap ba Fanès kenbe telefòn mwen an. Oh, bèl ide, man. Epi sa w mande a, m ap jwenn kòb la epi n ap lage, man. Sa ap enpòtan, man, paske nou leve nan zòn nan ansanm, man. Non, fò m ale, sa enpòtan, man, paske pou ti jèn ki la, man, pa gen, nou jwenn, nou anvi travay, nou pa ka travay, man. Tout ti rèv nou yo fin ale, man, nou pa ka jwenn anyen pou n fè, man. Mwen, m anvi ale, man. Paske anpil nèg ki te la avè nou k ap pase mizè k ale lòt bò a lè y ap tounen la gwo chèn nan kou nèg yo menn, nèg y ap byen pase bagay sa yo menn mwen vye peyi sa m pa renmen l menn. Imajine w la pou manje yon ti manje la e manman w ki pou fè l menn ou pa ka gon goud nan pòch ou menn ah. E sa w di a e sa e sa menn. E sa n ap fè yo la menn? Kilè w ap fè sa menn? Mwen met telefòn nan la menn jiska mentnan la e ou m ap fin pale avè l la m al tou ba misye kenbe l la m pran yon ti kòb nan men l menn. L ap enpòtan menn, l ap enpòtan papa. Dja? Pou n lage nou. Ya. Ya bro. Se sa m renmen de li. Ou menm. Moun nan voye voice ban mwen nan selilè a wi. Pou play pou mwen tande talè tande. Ok, bon, li bon vit fè. Ale. Sèl sa m pa ka konprann nan. Kounya si l ale kiyès k ap pot ti kafe a ban m? Melissa! M ap vini papa! Pran chèz vin pale. Chita la, chita la. Ay Jezi. Kot manman w? Manman m ba. Melissa pitit fi mwen, amidal sa ap touye w. Grip sa ap fin avè w. Afè Sendomeng nan, se pa renmen, se pa ta renmen m pa ta renmen w ale Sendomeng. M tande yo di Sendomeng, depi jèn fanm nan rive, li nan lave boutèy nan Sendomeng. Timoun tankouw, se yon boutèy ay kraze nan menw. Yo pral fè w nan peye ke nenpòt 3 ou 4 boutèy ki kraze nan menw. Lòt bagay ankò pou fi wè, m te gen ti bway la, Peterson. Misye al Sendomeng, pa janm janm met pye l isit. M pèdi pitit gason m nan rèd. Lè sa w te genyen ou te gen 12 mwa. Ou te gentan konn Peterson wi? Ou pa t konnen l ben, men w te gentan konn Peterson. Sa vle di Melissa, m p ap kite w al Sendomeng pitit fi mwen. Se pa paske m pa renmen w. Papa w renmen w pitit fi mwen. Kisa w manke isi? Ou di w bezwen mete lalonj lan nan tèt ou, m ba w kòb lalonj lan. Kisa w vle ankò pitit fi mwen? M ta renmen w konprann mwen pitit fi mwen. Papa w pa ta renmen anyen mal rive w. Si w wè papa w pa vle w al yon kote, se dèske li santi li ka pa bon pou ou. Ou bouke? Mezanmi, mwen panse m konnen konsa bagay la te ye, m pa ale. Fon ti chita la, fon ti chita la. Fon ti chita la, poze, poze. Men, fò m konnen wout la pa dous non. Pa gen dlo, ban m ti dlo, ban m ti dlo, ban m ti dlo. Ban m ti kal dlo. Woy, woy, bagay la rèd. Ah! Konsa konsa bagay la te ye? Pito m wè lè jou, m manje yon maymounen, ou manje ti kay maymounen an, men m wè ou goute yon bagay. Gade kijan pou ti kafe a ban mwen. Si w ale, kiyès k ap pot ti kafe a ban mwen? Si w ale pitit fi an m, kay kiyès ou prale pitit fi an m? M pa vle w ale pitit fi m. Ou konprann papi w? Ou pa pral Sendomeng? Se sa m renmen de pitit fi mwen. Gade anba nat la, w ap jwenn 17 dola pran l. Pran l pitit fi mwen. M ap fè chèz la wi. Dakò pitit fi mwen. Pran l pitit fi mwen. Li pa mal pou tan pou l te fin konprann granmoun. Vin pran taks la. Li pa mal pou konprann papa l. Byen kontan konprann mwen tande. Tout sa w bezwen mande, mande papa w li. Ey, ouf, ey, ay. Sendomeng vre? Men lapli, men lapli mwen menm. Oh, non, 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 m pa kapab, m pa kapab ankò mwen menm. Men lapli, mwen nan lè pou m rive. Men lapli, oh. Men lapli wi. Se pa lè men lapli wi ki m bezwen rive mwen menm. Pye m ap fè m mal, kò m ap fè m mal, men lapli pral mouye m ankò. Ou pa konn wout la ou bezwen rive. Degaje, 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 degaje mwen menm. Ou pa konn wout la ou bezwen rive. Tout wout sa yo vole kè m ye mwen menm pa kapab mwen menm. Alò, ou te moute, ou te pale ansanm avèk pastè a? Mwen gen 5 moun m ap moute ansanm avèk yo wi. An, di m non, pou konbyen kòb n ap touche nan men m pou vin avè yo pou mwen? Kisa? M gen 15 000 goud wi. Non, 15 000 goud m genyen. Si tú no puedes, yo sube con lo mío. Anhan. E ki jou l ap posib? Mwen m tou disponib wi, di m si w ap moute ansanm avèk yo pou mwen pou 15 000 goud lan. E sa m pa renmen lè manman ak papa m fè m la non. Depi maten m soti, yo konnen m ta pral bò kay la, men kounye a yo pran pòt la yo take, mwen menm depi maten m poko manje anyen. Ban m gade si yo pa mete l bò pòt la. Bon kounya kijan m pral fè manje depi maten m pa manje anyen. Manman ak papa m konnen m poko manje. Coño, no tiene, coño, el país invadido, coño. Coño, porque... Coño. Of all the money that e'er I spent, I spent it in good company. And of all the harm that e'er I've done, alas, it was to none but me. And all I've done for want of wit to memory I can't Kèt mesye, sa pran nou sa nan pral ka menm. Si pitit la te la, m ap travay la nan solèy la, li t ap byen pote yon ti kafe ban mwen. Bon, m pa konn nouvèl pitit la. Bon, madanm mwen li menm pa ka kite kòlmat la pou l vin pot kafe ban mwen. L ap ban m pitit mwen kanmenm. M ap fè l ban m pitit mwen. M ap fè l ban m pitit mwen. Wi. Ann al ka pitit mwen. Sensèman, m ap toujou mande Bondye, kote w ye a, pou Bondye ta voye zye sou ou, pou Bondye ta pwoteje w. Petèt ou pa yon timoun ki malelve, ou pa t konn mal sèvi avè m. M sonje pitit mwen anpil. Fòk madanm mwen ban m pitit mwen. Bòs Lolo. Non, si e konsa m pap kapab non. Bonswa. Kòman ye bòs Lolo? M anfòm wi, ou menm? M ka fè yon ti chita? Ou kapab chita wi. Non, paske e demen lendi a m gen pou m monte ansanm avèk yo. Aha, n ap pale talè, gen moun ki vin kote m la. Ok. Bonswa, bèl moun. Ki van k mennen w vin la a? Bòs Lolo, m vin kote w. Di m non. Ou konnen bòs Lolo, se ti jèn mwen ye, m pa ka rete la konsa pou m pa fè anyen. Bon bòs Lolo, m gen vizyon pou m al Sendomeng. E ou gen kòb la pou n ale? M pale ak papa m, men papa m pa vle. Papa m te fè m kado yon ti kabrit, men m te pale avèk matant Diana deja pou ti pou m te ka vann ti kabrit la pou mwen si m te ka jwenn kòb pou m moute Sendomeng paske m wè tout ti zanmi m yo moute Sendomeng lè yo vini, Brèf, yo lage sou do yo, yo byen bèl. Men m pa ka rete konsa paske m bezwen travay pou m ka leve manman m atè a, m ede papa m. On sèl ti kabrit? Wi, li tou plen. E ki gwosè l ye konsa? Li gwo, bòs Lolo. E konbyen kòb ou panse l ka vann? M te pale avèk matant Diana, li te di konsa l ap fè m jwenn 800 dola pou ti kabrit la. 800 dola, yo pa di w bagay la se 1000 dola l ye? Oh bòs Lolo! Ay! Rantre cheri. Bon, sa gen la? M fatige wi. Ou pa travay jodi a, ou fatige? Kwen? M pa te travay non. Mache sèlman ka fè w fatige a. Epi gon koulè solèy deyò a wouch. Pa jwenn vrèman wi. Ay. M detache pran ti van cheri. M fè cho gentan m pa ka sou. Men m ret a sa la. Tann m ap tann yo rele m pou ti dam nan la. Si m kwè jodi an ka rive. Pran van boo. Aprè sa kòman w pase jounen an? Anfòm wi. Ok cheri. Alo? Bonsoir. Ah, e vre? Ki kote nou ye la? Ou gen lòt moun avè w? Wouch, mèsi Bondye. Ebyen, sa w ka fè pou mwen, m lakay lan la, m ap mande mari m nan èske l ap ka sòti al chèche l. Cheri, Anaïka wi boo. Cheri, m pap kapab. Bon, m di m fatige. Non, m pap kapab. Li di l pap kapab. Non, ou ka mete l nan devan. Gon boutik tou prè an la, lè w fin kite boutik lan, w ap vire nan koub lan, w mèt kanpe l nan koub lan, mwen menm m ap sòti al pran l. Aprè sa, n a fin pale sou telefòn. Sa w panse? Bon, si m jwenn 800 dola a, ou ka lage m anlè a, m ap travay e m ap ba w rès kòb la tou kounye a bòs. Paske m pa ka rete konsa non bòs Lolo, m vle ede manman m, plis wè peyi a yon peyi ki pa menm bon lè manman m ap pase mizè pou l peye lekòl. Gen de lè manman m desann lavil, menm vann li pa ka vann ti pat bannann yo menm bòs Lolo. Ebyen, pa gen pwoblèm non, kòm mwen se yon bèl moun, lè w rive w ap jwenn travay vit. Bon konsyan lè w fin, lè w rive lè w kòmanse travay pou w peye m kòb mwen. Anben pa gen pwoblèm non bòs Lolo. Ah vòlè kisa? Ah sa pa anyen yo mèt pran tout bagay li depi yo pa fèl anyen depil pa gen anyen pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm map jere sa ebyen ok dakò en dakò cheri map sòti mal pranl kounya depi metel nan koub lan lè li sòti lakay lan map wèl ebyen dakò kou pòtew byen. Poukisa w konsa bebe ou paka sòti la wal chèche yon moun pou mwen? Men mwen m di m fatige mezanmi. Dènye maten w chita la. Mwen m fatige m di m pa kapab vini al trouve sa bwè. Mwen pa gen pwoblèm. M al chèche. Jou w ap prè pou w deside mennen m ale a, w ap fè m konnen. Enben ok, gentan vann kabrit la davans lendi maten byen bonè pou m kapab ale. Anben ban m kouri al di mant Diana sa pou m ka kouri vin di w sa. Anben ok, pa gen pwoblèm. M ale wi bòs cheri. Mèsi. Melissa ap kouri, san ke li pa konnen kisa ki ap tann li. L ap kouri avèk yon objektif, pou l al vann kabrit li an pou l ka ale Sendomeng. Melissa pa panse ni ak laj li. Melissa pa menm kalkile kay ki moun l ap dòmi, ki moun k ap resevwa l, men tout vizyon l se rèv li. Lè l rive, l ap achte bèl perik, l ap mete bèl rad, se sa sèlman ki nan tèt Melissa. Kòman w ye? Kòman w ye? Ou konnen m pa ka anbrase w poko benyen. Sa k ap fèt? Mesye yo gentan ale? Sa w konn tris konsa? Ann ale non, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Oh, men bòs Lolo. Men bòs la. Oh, bòs Lolo. Ap dòmi, man. A w ap fon dòmi la. Granm maten sa a, monchè. Kòman bagay yo la, pè a? Konnen, bagay yo poze, nou tout anfòm, mesye. Ya, nèg anfòm gras a Dye. E pa bliye non, demen si Dye vle, nou pral Sendomeng nan wi. Ah, ok, ok, so m gentan prepare m, tout bagay mwen prepare la, valiz mwen nèt. Apa w pa pale, Peter? Monchè, bòs Lolo, kòb mwen pa fin rive. Ki bagay kòb ou pa fin rive sa, frè? Jan wout sa difisil, menn. M prefere al a de moun m rive an byen ke w ap vin pale m de kòb manke, baz. Monchè, lè m di w sa, bòs Lolo, e pa anpil li manke, e 50 dola sèlman. Malgre m fè eksè m mete telefòn mwen nan plàn, malgre sa l pa rive. Oh, bon ti chita, pase chita. Mete w alèz, fè kòmsi w lakay ou. Chita, ou ka chita, chita. Ou fè kò w, fè sa w vle. Cheri, Maxo, men demwazèl lan wi. Chita, chita byen, ranje kò cheri oh. Ouvè kò, ouvè kò pitit cheri. Kòman w ye, men ou tap dòmi? Ay, m gentan dòmi la cheri. Oh, fèk vire la cheri ou gentan dòmi. Konnen fatig, fatig. Oh, men Anaïka, se mari m Maxo. Demwazèl bonswa. Wi. Bonswa mari. Kòman w ye, anfòm? Anfòm wi. E non m se pa, non pa m se Maxo. Toujou pale de ou cheri. Ou pa vle anyen, kisa w vle? Ou pa vle ti dlo, ti ji? Ou pa vle dlo sèlman. Aprè sa, di m non, kòman vwayaj la te ye? M ap vini, ban m al pran ti dlo. Apa vwayaj la, vwayaj la, pou Ayiti a te byen bon, men pou antre isit la pa bon ditou pa. Sa k pase menm? Di m non, esplike m non. Nan wout la, m sibi anpil bagay. Bondye fè nou pase mizè, tout bagay m te pote, rad mwen, valiz mwen. Yo pran yo e dotanplis a yo fèm pase anpil mizè yo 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 fèm sa yo pat sipoze fèm. Non pa enkyete w cheri si se pou rad avèk liv tou sa ou pap gen pwoblèm sa paske ou konnen. Cheri kitel bwè ti dlo a lap trangle. Ok. Kòman w wè moun yo anba a? Ah moun yo anfòm wi mari. Kòman makomè m ye? Tout bagay anfòm? Makomè anfòm. Ok m konnen e papa w. Li trè byen. Tèt chaje. Cheri li dim konsa yo yo fè pase mizè nan wout la. Si m te konnen konsa bagay la te ye m pa tap vini non mari. Non mesye a dim yo vòlè te dim sa tou nan telefòn yo vòlè tout afèl m pat konnen si. Yo non sèlman yo vòlè afèm e plis bagay pa te sipoze fèm yo fèm bagay la. Oh! Kisa? Kòm rad mwen gentan fin prepare e misye gentan fin prepare rad li yo, m pa vle pou m pa ale a Bòs Lolo. Tanpri, fè yon bagay pou mwen non Bòs Lolo. Kòm nou leve nan katye a ansanm, m pa wè 50 dola ka met yon divizyon antre nou. Men pa gen pwoblèm, demen si Dye vle vini byen bonè pou m al ansanm avè nou ti mesye. Oh! Nou bon. Ah monchè, nou bon. Demen se bonè m ap pase chèche w. Bèl bonè baz. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Mèsi. Mèsi. Bonswa. Mèsi anpil. Mèsi anpil. Bèl bonè mesye. Byen bonè, byen bonè. Yeah. Depi w retire m nan mizè sa, Bondye ap beni w. Ok, byen bonè. N ap tounen yon kote. Bonè, bonè. Yeah. Bèl bonè. Oh, Mike gentan ranje rad. Wi sa yo fè w menm, pa kriye non, yo manyen w, yo vyole w oubyen kisa? Yo pa fè m anyen non marenn, sof ke yo fè m pase twòp mizè. Epi men m toujou gen moun vin ansanm avèk blan, sak pase l? Antouka m pap kwè nan bagay sa, m pap kwè, antouka m ap pale a mesye an, aranje w cheri, m pral mennen l. Antouka, n ap regle tout bagay. N ap regle tout bagay dakò? Kòm ou di w pa vle manje, m pral mennen w pou antre pou w ka benyen, pou chanje rad sou ou, pou fè yon ti repo, epi pou nou aranje tout bagay. Ebyen ok cheri. Leve non. M ap vini baby. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Oh Jezi ouff ouff moun sa yo, moun anba raje sa yo, dominiken sa yo bay pwoblèm menm. chache nan tout papye yo, m pa jwenn nimewo marenn Anaïka. M pa sa m pral fè la. M te chache, m chache, m pa jwenn li. Kèt, sa m ka fè la menm? A w ap vini la w pa salye m bèl. Pou kisa pou m salye w? Pou kisa pou m salye w? M ap chache nimewo, m ap chache nimewo telefòn marenn m pran nouvèl li, m pa ka pran nouvèl li. Se la m pa di w voye pitit la Sendomeng. Kounya pitit mwen la byen pwòp, ou pran pitit mwen ou voye l Sendomeng. Men kounya m pa pran nouvèl si l manje, si l bwè, si l byen, si l pa byen. W ap degaje w. Men e pa fòt mwen, Blaise. Se pa fòt ou, se tande w pa tande. M te piti, pitit la piti, m ap pase mizè avè l. Kounya kann ka itil mwen an, ou pran li, ou voye l Sendomeng. Kounya m pa ka konn kòman l ye, kòman l pa ye. Men li ay Sendomeng, son lavi miyò lè chache. Lavi miyò a se nan men m li ye. Si tout tan m te piti, m peye lekòl pou li, m pase mizè avè l, se lavi miyò a se mete l lekòl, mete l nan metye, pou l viv nan peyi l mwen pa m chita nan peyi m mwen travay nan peyi m mwen grandi nan peyi m mwen granmoun nan peyi m, kounye a pou pitit mwen ta okipe m, si m ta malad, bon kounye a m pa konn nouvèl li, m pa konn si l la, si l pa la. Enben, m pral Sendomeng. Ou pa fon pa! Ou pral Sendomeng tou? M pa wè pitit la kounye a m pa pran w tou? M pa santi m byen ke m pa gon nouvèl pitit la. Madan Blaise, ou pa fè wonn pòt. Kounye a m pa wè pitit la, kounye a m pral pa wè w tou. Genlè se yon plan nou genyen. Ou pa fè yon pa. Ban m yon chans. M anvi wè pitit la tou. Se konsa lè pitit la, lè pitit la pou pitit la t ale a se konsa w te mande m chans kounye a m pa wè pitit mwen, kounye a w ap mande m yon chans ankò pou tèt pa w. Kounye a m pap wè pitit la, m pap wè w tou. Ebyen kòman n ap fè pran nouvèl li si e pa konsa? Degaje w pitit mwen nan men w. Pitit mwen nan men w. Li konn ban m ti kafe, li konn fè ti manje pou mwen. Ya wè twòp travay pou mwen, pou li, ou voye l Sendomeng, pitit mwen nan men w, ou mèt konnen w a degaje w a pitit mwen. Sa m ap fè la? Men Blaise anraje nan men m pou m ba pitit la. M sonje pitit la, m pa sa pou m fè. Kanmenm, m pral Sendomeng san m pa konnen. Paske m anvi wè pitit la tou. M pa wè kisa pou m fè nan jan sa, fò m ale. M anvi wè pitit la, premye pitit grenn pitit mwen. M pral Sendomeng san l pa konnen. M ap fè tout mwayen posib m pral Sendomeng san l pa konnen. M prale. Mesye nou konnen e m pral pase avèk nou konn lari a danje, a nenpòt moun nou wè m ap pale. M pa pale non paske gen ti gele nan wout la. Sa k ti gele a? Gele moun k ap touye moun, ansasen, ou konprann. Ok, sa vle di nan la kote nou prale a Sendomeng nan? Wi, konsa yo di ti gele. Egzakteman, ya nou pi konn nou a, se pou lè nou wè moun yo. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mwen ou deja konnen, e sa w di m fè li m ap fè. Wi, e sou kont nou ye la. E sou kont nou ye. M pral pale a dominiken, si lè m ap pale a moun yo pou n pa arete m, ou konprann? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Sa w di m fè li m ap fè. Ok. Men bò kilè nou ka rive la menm? Ah, n ap rive yon ti lè byen ta wi. Oh, mesye. A pa Melissa? Nou prale tou? Oh, wi. Papa w konnen w prale Melissa? Wi papa m konnen. Bon bòs Lolo de ou di depi a 3 zè di maten nap deplase. Ou fè mwen tann ou depi lè sa sou 2 pye m la ou poko janm vini. Te kwè mesye sa yo k banm reta konsa. Depi maten m leve m kanpe sou 2 pye m map tann nèg yo wi. Anben ann ale bòs Lolo. Bann ale non. Ebyen bòs Lolo n ale. Mache lè n rive la fèt ki pral gen mesye. Oh mwen bòs Lolo m tèlman gen pou m kontan bòs Lolo paske premye fwa m pral viv lòt kote. M poko ale, m poko vwayaje, m poko anyen. Wè lè m tounen e ti blan m ap gen kòm pitit. M pap fè ti ayisyen. Wi epi wap jwenn bèl dominikèn nan rive nan pou marye. Oh mezanmi bòs Lolo. mizè mwen. Men ni. Men ni, men mizè mwen. Men mizè mwen avèk Enaldo jan l rele a. Men mizè mwen. Li gen pou l antre nan kann nan pou l gade pou l ravwaje vant kann mwen. Men ni, men mizè mwen. Fwa di li te plante kann bò isi a. Gade mwen menm jan deyò ki di sa, misye ka fout yon sèl bagay nan kann nan epi fout pete fyèl li. Men w gen timoun, ou pa ka konnen lè y pran lè y pa pran. Men ni wi. Li annik antre andedan kann nan, li ravaje l fò di se lè l ap ravaje vant manman l. Hey! Sa pa lòt moun ki pou vòlè bagay sa a la se Jean Robert. Lòt moun pou ye se Jean Robert ki pou koupe bannann nan. Epi gwo bòd la lantre nan bannann nan li koupe bannann nan, menm pye bannann nan li pa vide atè. Jezi men mizè mwen wi. Men mizè wi. M pa ka gen kann bò isi a, m pa ka gen bannann bò isi a. Men mizè wi. M pa ka viv anba yo bò isi a. M pa ka viv non. Mwen menm mande Bondye lò ay eskize m. M pa fout fè sèman. Si m kwaze avèk youn nan jaden m nan, mwen konn kisa m ap fè avè l. M pa ka ret avèk youn bò isi a. Ou mèt te di yo vin ede w, yo pa vin ede w. Men ni, men ni, ou pa ka gen kann nan baraj ou a. Men ni. Ouf. Epi maten m nan raje a la wi. M pa janm wè Melissa. M pa janm wè Melissa. Li leve douvan jou maten. Ouf, mwen menm di sa deja, tan w nèg ou fon pitit fi, se pito ou fouye yon tou, ou kaka, epi w bouche l, epi chak jou ou vin fouye tou a pou gade pou wè si kaka a la. Pitit fi se konsa l ye. I te konn pot ti kafe banm byen pwòp. Depi lè i bagay sendomeng sendomeng sa rive i pa pot kafe banm ankò. Pa depase, pa depase, pa depase. Wi, mesye! Sa k gen la, Pastrana? Mesye, vòlè, vòlè, vòlè! Pa, pa, Wi, mesye, mesye! Wi, fèmen dyòl li, fèmen dyòl li. Vòlè, fèmen dyòl li, fèmen dyòl li. Vòlè. Sa k gen, sa k gen? Vòlè mesye, vòlè, vòlè, vòlè. Fèmen dan nou, fèmen dan nou. Mwen m pa konnen non, bòs, ou konnen sa k ap fèt. Fè la, fè la, fè la, fè la, fè la. W ap tounen? Abi ale non, petèt yo ta vyole w nan wout la. Bòs Solo gade pou wè sa k gen devan an, mwen m pa konnen. On poul, wi, pa anyen non. Ah, bòs Solo, ah, bòs Solo. On poul. Ou te ka menm rete kè moun wi, bòs Solo. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Tèlman mache la frajil wi. Ann ale, ann ale. Jan m priye Bondye pou m rive nan peyi sa an byen, pou m ay kale ti blan. Ah, bòs Solo. Mache tifi, mache, mache. Fè bri anba la. Fè twòp bri. L ap fè lè w rive la, e pese w pral kontwole, ou p ap menm nan goud ankò, ap fè stil ap bay. Chita. Priye pou nou ka manje cheri, paske ou konnen nou pa ka manje chak san priye. Chita pou n priye pou nou ka manje. Tout moun ke se tèt pa nou. Baby priye, priye. Pou se tan nou fè manje. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi pou gras ou ban nou. Mèsi pou manje sa ou fè nou jwenn pou nou pa manje. Gen moun ki pa jwenn li nan moman sa, ou pa al ba yo manje, yo kapab manje. Nou di w mèsi anpil, Pè Senyè. Ou va beni nou, Senyè va beni moun ki la. Amèn, cheri. Amèn. Ok. Ok, nou prepare kouvè. Ou vle anpil vyann cheri? Pa twòp? Yon ti graten wi cheri. Cheri ou sou tab wap mande graten. Ah, premye mwen graten. Ok, bon apeti. Pitit mwen, m ap kite w ale. Men sèlman, si w gon pwoblèm rive w Sendomeng, pa di m pa t pale w. Si w gon pwoblèm rive w Sendomeng, pa di m pa t pale w. Papa, silvouplè, pa mete sa nan tèt. Lè w avèk mwen lakay la, m ap konn sa w manje, m ap konn sa w bwè. Gen de pafwa m kapab leve yon jou ak manman w la, m ap manje, mwen menm kè m pa bon, m pa konn sa w manje, m pa konn si w byen pase, si w mal pase. Se poutèt sa m pa ta renmen kite w Sendomeng. Men papa, m konprann wi. Cheri, manje sa pa ou fè l non. Poukisa w di sa bebe? Manje sa tèlman gou, se premye fwa m jwenn yon diri a 3 kwit nan kay la konsa. Oh baby poukisa w di sa? Gade bon ti manje m fè pou ou. Non serye wi, diri sa se yon bon diri kreyòl li ye. Kiyès ki fè l? Anaïka k fè l. Waw! Sa k pase? Ou renmen l cheri? Li fò anpil. Enben ok dakò. Pa mal. Li merite felisitasyon. Manje a vrèman bon. Ou pa ta ka sot yon lòt kote ke Senmak. Men Senmak konn bon bagay. Depi l bon ap felisite w. Ou wè premye sa w ap mande graten w ap mande. Kiyès ki la? Kiyès ki la m mande wi? Kiyès ki la? Mwen menm wi. Ki mwen menm sa? Gad yon tenten mesye. Gad yon tenten. Ki mwen menm di? Mwen menm. Ki mwen menm? Mwen menm ti gason mafè a. Ti gason mafè? Ki frenk ti gason mafè sa? Ti gason pwent anlè a. Ti Gade! Wi bon kèk bagay isi a deja de. Gade! Aba kaka! Gade, Jadi sa se pou jadi manman ak papa li ye. Si m te jadi m ta fout la soti miyèt moso. M pa ka rete avèk kann bò isi a. Se jwenn pou m te jwenn ou tande! Wè li? Gade! Li antre, gade, li antre nan kann nan fò di. Fò di se kann manman nan papa l. Wè? Epi se pa manje l ap manje, se pa manje ti sak, ti misye ap manje kann nan non. Li bon pou ti kite yon bout. Mwen menm jou m jwenn nou youn nan jaden m nan, m ap fout mare nou epi m ap rele, m ap koupe tèt nou m fout mete sou kou a. Bann vòlò! Si nou vle plede kann, se pou nou. Kote fanm ki rele Melissa a? Ouff! Ay ay kote fanm ki ay ay fout! Kote fanm ki rele Melissa a m di wi? Sa w gen Jede? Ah oh! Ka ou te la a? Mwen la wi. Ou pat kenbe pitit la pou tifi a? Ah wi, li te pote l ban mwen. Ah e pitit la la a? Wi. Ouf, men Kalin, depi maten ou pa pote anyen pou mwen. Menm yon ti kafe ou pa voye ban mwen. Bon Jede, depi maten m kite yon kafe la pou Melissa pote ba ou. M pa janm wè Melissa non. Bon m panse nan jaden an li ansanm avè w. Mwen menm fanm sa nan jaden ansanm avè m. Oh, e kot Melissa? Depi maten m pa wè Melissa non. Ah, se ou menm k ap sitirè Melissa anndan kay la wi. Se ou menm k ap sitirè Melissa anndan kay la. Mwen menm Jede? Ah, se pa mwen menm Jede, ou pa dwe di sa. Se pa dèske nou gon sèl pitit fi a pou nou ap tolere l nan tout bagay konsa non. Mwen menm kou Melissa vini m ap fout li de pla manchèt pou m montre l kiyès mwen ye. Pou m montre l kiyès mwen ye. Pran ti dlo pou mwen. Paske Melissa sa, m santi li twò granmoun pou mwen anndan kay la. Gedeon. Wi, pitit gason m, kòman w ye? Kòman nèg ye? A pa nou pitit gason mwen. M pa tande w menm non. A nou la, e pa pa w. Li pa twò pli mal non. Ah ok, ok, ok. Nou la ansanm Gedeon, nou tout ansanm la, e menm fanmi an nou ye. Sa k genyen? W ap voye Melissa Sendomeng ou pa fè nou konn sa. Kisa? Melissa pa al Sendomeng non. Wi m wè Melissa lan wout la di mesye yo. Kisa? Woy, woy, woy. Kisa w di wi? Wi m wè l lan wout la. Bagay depi maten. Depi maten, depi maten. Woy, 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 fout mezanmi woy. Melissa. Pou Melissa al Sendomeng pou l pa di nou sa? Men ni pitit gason m al Sendomeng sou nou la nou pa konnen. Woy, kafe e dlo a. Dlo cho ye oubyen dlo fre? Dlo fre wi. Ah m pa ka bwè l. Gade yon sezisman! Woy, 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 woy! Yon ti dlo cho pou ou toujou? Yon ti dlo cho pou mwen, silvouplè. Woy, fout. Melissa touye pitit gason mwen, Melissa touye woy! Ah, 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 ah! Ya, ya, kouman w ap nan wout la? Yo plizyè ti gason, m wè y al lontan. Oh wi, Bondye papa. Bon, sa m ap fè, sa m ap fè, sa n ap fè Jede? Ah, ti fi sa touye woy! Bon, m gade m pral Sendomeng. Sendomeng? Kijan ou fè pral Sendomeng nan Jede? M ap oblije al Sendomeng. Non, ou pa ka al Sendomeng. Gade m pral Sendomeng a pye. Non, non, a pye. Bon, ou fin granmoun ou pral Sendomeng. M gade m ap prete bèkan ti gason. Non, non. M pral Sendomeng, Jezi. Kijan bèkan nan? Woy, Melissa touye woy. Mwen anba plenn ou prale epi ou pral prete bèkan. Kijan ou fè pase anba plenn nan? M ap mouri sou kont Melissa wi mwen menm. Non. M ap mouri sou kont Melissa wi. Non, ou pa ka fè sa. Bon, si w mouri, kote w ap lage nou? Gade! Ale, nan ki pwoblèm pitit la mete. M pa di w pitit gason deja nan bagay Sendomeng sa ankò. Se ti pitit fi a ka di. Konn sa nan, kisa n ap fè Jede, sa n ap fè? Ah, se pa tou menm ki ta sitirè li. Se pa tou menm ki ta sitirè li. Mwen menm. Mwen toujou pale Melissa, m di l afè Sendomeng sa, mwen m pa vle l mwen menm. Toujou di l sa. Wouyy, m ap vini. Sa ap fini avè mwen. M ap vini! M pral mande ti nèg ki mwen nan Sendomeng nan machin kapon pou l lage m Sendomeng. Non, m pa vle bagay sa w ap di m nan Jede. Non. Kisa n ap fè? Di m non. Pale pou mwen, kisa n ap fè? Ti fanm sa touye w. Eey, nènè sa touye w. Tonton Gedeon, yo mwen m konnen w te konn bagay sa. M pa konn anyen non pitit gason w. M pa konn anyen, anyen pitit gason. Tonton Gedeon, m pa rete tonton Gedeon. M pa ka pitit gason m sa gen papa mwen tande. Oh Bondye. Li poze w Jede, fò nou konn kisa n ap fè, poze w pou nou ka konn sa n ap fè. Poze w, w ap kriye, kriye, fò nou konn kisa n ap fè Jede. Dakò Bondye, manman, mwen pral fè ti kouche. Wouyy. Anmweyy. Mwen mache twòp pye m kòmanse ap dekale wi. Mwen m pa konn sa m pou sa m pa t ret lakay mwen. Bòs Solo, Bòs Solo, pale ak ti dam ou an men, pale avè l, oh. Depi talè a manzè rete ap fè bri, ou deja di radyasyon on bagay danjere li ye men, moun ka mouri fasil ladan. Ou gen règ ou pran yon vye moso nan twal sa pou met anba fouk ou, ki bagay sa? Mwen m pa nan tenten sa. Lè fini, e a dat m ap mache la, ou te di e sou 4 jou m ap rive. E a dat m ap mache. Yo, lanmèd pou ou monchè, ki bagay misye ap vin fè m la menn? Pa fè m tenten sa monchè, oh. Mwen m pa nan bagay sa frè, m pa nan bagay sa. Poze nou mesye, poze nou, poze nou. Mwen ou di m sou 4 jou m ap rive, e pa dat m gen m ap mache nan lari la, nan raje la menn, m poko janm ka rive. Yo, m ap kite w nan lari a pou kò w wi frè. W ap kite m nan raje a pou kò m? Pa fè m bagay sa monchè. M ap kite w pou kò w oubyen w ap kite m pou kò m? Pa monchè, pa fè m bagay sa monchè. Bann ale mesye, si w ap pale konsa m ap kite w nan lari a pou kò w wi menn. Ale serye, ale serye. Ya nou pa konn konnen kote n soti. Non, non. Pale ti manzè, pale ti manzè, m gentan pa gen menm bèl lè a manzè frè, pale avè l menm. Mache serye. M te bezwen gen bèl lè a toujou. Mache frè, mache. Ki bagay pa pou sa w ye, pa moun ou ye. Oh. Oh, Karim. Ti kanpe m ap fè la. Wi, talè m pral pran. M te felisite w pou ti manje a lontan. E vre? Li te vrèman bon. Mèsi. Ok, aprè sa kot marenn ou soti? Marenn ou soti. Sa gen la? Ti chèn nan vrèman bèl. Wi, wi. Di m non, marenn ou te kite kòb nan men w? Wi, m te kite kòb pou m te fè manje. Talè m pral prepare manje a pou ou. Sa w di la? Kontinye cheri, manyen l. Kontinye manyen l. Sa w panse a pa sa cheri? Non, ou mèt manyen l. Non, non, e pa sa. S on vyann li ye, ou mèt manyen l. Non, ou konnen akoz manje a. Ou pa wont pou fiyèl mwen? Non cheri, sa w panse a pa sa? Sa w t ap fè la? M t ap Sa m panse a e pa sa men kisa w felisite w t ap fè l, w ap met men sou w ap felisite l? Non, ou wè e ti chèn menm mwen, m pa fè anyen. Antouka ou bèl ou pa joli. Sa k pase cheri? Non, antouka. Kounya ou gentan pa fè m konfyans la vre? Non, m pa bezwen fè w konfyans. Retire w sou li ou menm fè wout ou. Fè wout ou pa wont. Kabann nan m ap pote. Non, w mèt kite kabann nan, ban m koresponn avè l. Ou pa wont, kòman w santi w? Kòman w santi w? Yon fiyèl mwen pou bezwen pou kisa w te bezwen fè l la? Non, m pa fè anyen ki mal cheri, m pa fè anyen ki mal. Enben ok, pa gen pwoblèm tande. M pa wè sa pase menm. Pa manyen m satan, Jeremi yon vagabon. M te di nou pa pale mesye, lè nou ap regle yon bagay pale. Pale mesye. Pale mesye. Wi kolonèl, ba mwen habla kolonèl. Wi, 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 kolonèl, wi, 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 Mira, si no quiere que te escupe la cabeza ahora, couché plat. Atè plat, papá. Mira, güey, aquí no coge ningún negociación, ¿oíste? Acuéstate. Acuéstate, acuéstate. Mira, güey, mira, tengo cuarto aquí. No quiero ningún negociando. Mira, güey, tú también cállate. Pale avè yo Ayisyen yo ye. Pase nan batay sa. Pase lòt bò a la, misye ka Misye ta ka la kounya la. Wè si w pase la. Wè, lè ou pase la, y ap tiye tout Ayisyen. Wè, ban nou 5 minit pou nou leve la. Ki kòb pasaj sa? M gen kòb mal kòb pasaj. 5 minit ban nou kounya la. 5 minit. E di m pap vini wi. Fèmen dan nou, fèmen dan nou. Pa vin mouri la pou pèsòn. Yo. N ale pè Lolo, pè Lolo n ale. 5 minit yo te di nou, 5 minit la poko leve m pap mouri pou pèsòn. A m te di w m pap vini. Frè m ap tounen lakay mwen. Tout fèmen dan w la depi lòt jou ap. Dja n ale pè Lolo. M pap vin mouri la pou pèsòn. Depi talè manzè ap fè bri, manzè ki fè sa nou rive nan etap sa la menm. Fèmen dan w la, ap fout fè bri nan tèt moun, fè bri, fè bri. I spent it in good company, and of all the harm that e'er I've done, alas, it was to Cheri, m ap soti wi. none but me. Kote w prale, cheri? Ou konnen, cheri, ti dam nan ap vini, fòk m al travay. Si m pa travay, p ap gen lajan. M ap vini, tande, cheri. Men cheri, ¿A qué hora que tú vienes? A kilè m ap vini? Poukisa w poze m kesyon a kilè m ap vini, cheri? M ap vini talè, m kite w a papa w, dakò? Men cheri, fò w konnen nou pa ka kite timoun nan la poukont nou, ou konnen mwen Men cheri, se pou voye dèyè Alaïka. Pou l al lekòl, pou l voye dèyè, se mete nan Good night and joy be with you all. If I had money enough to spend and leisure time to sit awhile, there is a fair maid in this town who sorely has my heart beguiled. Pito m te rete nan peyi m ap travay bannann, m ap travay latè. Byen chak jou. Foumi ap mòde men m, gade, gade sa m mòde. Bondye, di yon mo pou mwen. Konbyen tan ki fè de mwen souple? Kote patnè a te di pou n ale? E la l te di nou, e pa isi te di nou ka mete se gouye isi wi. Ann ale, ann ale. E pa te isi? Non, e isi. E isi, e isi. Li te di nou gen blan k ap touye moun isi. E isi la li te di moun ap touye moun. Ay, ban n ale. E ou pran devan, ou pran devan. Zanmi, ay, Bondye k sove nou la, mesye. Kounya Barcelona yo pran valiz lan, n ap mouri grangou nan wout la wi. Fèmen dan w dèyè a ou menm. Mwen sèl telefòn mwen yo kite wi. Ah, mesye fèmen dan nou, pou m pa kite nou nan wout la. M pa jwenn anyen. Kòm m pa t gen telefòn, sèl yon ti kòb m te gen sou mwen yo pran. M pa gen anyen sou mwen la ankò menm. M ta achte ti manje nan wout la. Ni mwen yo pran pa m nan. Pa m nan nan valiz mwen l te ye. Jan papa m pale m, manman m pale m, yo di m pa vini. Mache vit, mache vit, mache vit. Mache vit wi, ke nou pa rive bò kap anlè a pou ka mande ayisyen parèy. Sa k kanp lan? Sa k kanp lan? Se kote n ap jwenn ayisyen parèy nou ap ban n bay manje. Ebyen frè mwen m pa gen lajan konn. Ti sa m te gen nan pòch mwen an la ou pran. Non, n ale, depi nou rive n ap pale avèk Mache vit non, mache! Ann fè sa pi rapid. A bay. N ale, n ale. Ou pa bezwen pouse l konsa. Kòm yo m wè ou m pa nan bagay sa avè w frè. M wè ou toujou ap pwoteje manzè. Manzè stupid menn. Mache, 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 m pa nan bagay sa, mache. Sèvitè, sa k ap fèt, Dedeon? A pa nou, a pa nou, a pa nou. Kòman fanmi yo ye? Men tout moun anfòm wi. Madanm, timoun, bagay sa yo. Ah monchè, monchè, ah tout moun anfòm, tout moun anfòm. M wè figi a fennen. Poko pran nouvèl tifi a toujou non. Oh, poko pran nouvèl li? Sa k pase? M pa di w tifi a te sove la, ou ka pa t konn sa. Tifi a sove sou mwen la Sendomeng wi. Woy, men depi kilè? Sa gen kèlke jou la, m pa janm pran nouvèl pitit la. Men ou pa kwè nan radyo pou konnen kòman kèlke bagay ap pase? Se Sendomeng n ale ou menm pitit gason. Pran kouraj, pran kouraj, priye Bondye. Se pa de priye m pa priye non sèvitè. Non men, bò isi a gon pastè toujou priye avèk moun, nenpòt bagay konsa konn ede yo. Men fò m ta chache fason pou m ta ede w priye. Ede nou priye sèvitè. Yon sèl pitit fi a m genyen. Non pran kouraj, pran kouraj. M ap priye pou ou. Fè sa pou mwen. Men alò, m pa konnen ki lè, ki jou, men m kwè depi w kwè nan Bondye, tout bagay ap anfòm. Enben ok pitit gason mwen. Piga w bay tèt ou pwoblèm non. Ou konnen se sèl la nou genyen. Fè kè w kontan, fè kè w kontan. Depi fè kè w kontan. Kwè nan Bondye. Depi lè la menm manje m pa ka manje non sèvitè, menm manje m pa manje. M konnen tout doulè yon gason e pou tout gason. M konnen sa w ka pase. Yon sèl bagay, pran kouraj. Mèsi, mèsi pitit gason mwen. Pran kouraj. Alò, m pral kot pastè a la. Sèl bagay m a fè w konnen. Pa gen pwoblèm. Salye madanm ou mwen tande. Ok, ok. Ok pitit gason mwen. M grangou, m grangou, m grangou, m pa ka mache ankò. Ya men nou rive nan kanp la la. Oh, sa k kanp lan pè Lolo? Sa k kanp lan? M pa konn sa. Ann ale, nou prèske rive. Ann ale, nou prèske rive, pa dekouraje. Ann ale, ann ale, nou prèske rive. Dat m ap mache la menm. Granmè misye gason li la prete atè. Ann ale nou. Dat m ap mache la, ou chak lè w di nou prèske rive, nou prèske rive. Pi devan la, ann ale, ann ale, pa dekouraje, ann ale, ann ale. Mwen, jip m fè kou a sou bout mwen, m pap janm vini nan jan de bagay sa yo ankò. M pap vini. Ah, ah, kou nou rive nou pap regrèt non mesye, ap tèlman gen travay la. N ap pale de mwen menm k ap fè bri nou pa janm fèmen bouch nou la nan tèt nou. Bon Jede. Oh, pitit gason mwen, kòman w ye? Nou apa mwen. Ou konnen pitit gason mwen, se pa tout tan pou don deyò menm. M pase lòt bò a, madanm ou di m depi maten w sòti. M sòti, ou konnen, fò nèg al travay. Pitit, manje a pa gou nan bouch mwen. Manje a pa gou nan bouch mwen. Tonton Jede, men fò pa bliye, se ou nou genyen. Madanm ou di m ou pa vle manje. Manje a pa gou nan bouch nou, manje a pa gou. Men fò manje, ou pa konnen lè w pa manje nan granmoun w ap antre, se ou nou genyen. Si yon bagay pase nou, e pou tou nou vini. Si kounye a w pral gon pwoblèm, kote w ap lage m tonton Jede? M konprann, m konprann pitit gason mwen, m konprann. Men pa bliye, Melissa e Sendomeng n ale. Melissa e Sendomeng n ale, p ap gen anyen. Men di yo tonton Jede. Pa gen pwoblèm pitit gason mwen. Kote w pral la menm? Pi ba la m ap rive. Ok, m pral nan yon ti fèy bwa kaka la, m pral fè yon ti konprès. Fò w rele sou kò tonton Jede. Pa gen pwoblèm pitit gason mwen. Salye manman w mwen tande. Ok. Mache, mache, mwen m swaf, m pa ka mache ankò. M swaf. Nou prèske rive. Ya nou prèske rive. Oh, bò kay la, ann pase mande la. Mande ti kal dola, fè lolo, mande ti kal dola. M pa ka sipòte ankò, m pa ka sipòte. Bonjou, mesye dam. Bonjou. Se Ayiti nou sòti. Nou sòt Ayiti nou vin isi. Epi vòlè bare nou nan wout, yo pran tout sak sou nou. Nou pa gen la nou ta fè nou kado silvouplè. Fè m kado ti dlo silvouplè. Swaf m swaf mwen menm. Ban m ti dlo a silvouplè. Ban m anvan, ban m an premye, ban m an premye m swaf. Silvouplè. Oh. Ebyen pa gen pwoblèm frè m. Mèsi anpil. Bondye ap beni w. Ok, mèsi, mèsi anpil. Pa gen pwoblèm, ban m nan. Mèsi anpil. E ou menm ti cheri, kisa w ta vle m ba ou? On ti dlo m bezwen matant. Ah bon, ok, pa gen pwoblèm. Nou sove mwen. Mèsi Bondye. Bondye pa kite pitit li mouri. Bondye pa kite pitit li mouri. Fè m kado. M ka fè on ti chita la? Non, chita cheri, chita. Chita. Se pa l depi se avè m nou ye. Bay fi a lavan, fi a pa ka kenbe pase nou isit. Non, mwen pa. Wi, mèt se nan fou nou mèt vide nou. Non, oh. Non, nou pa ka sèvi nou nan foun. Ayisyen avè Ayisyen nou ye, nou konprann, nou pa ka sèvi nou nan foun. Mwen, mwen pi swaf pase w. Sa bon, mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi patwon. E ou sèm, kòm ou te fè wout la ansanm, w ap pran ti dlo. Depi nan wout la w ap kriye. Li genlè li fatige anpil menm. Genlè nou prèske rive paske m tande yon mizik dominiken la. Oh wi ou prèske rive. Mete mete ou pat Ou prèske rive. Dominiken, gade m tande mizik dominiken, nou rive. Wi nou prèske rive dèyè a la. Nou prèske rive. Monchè depi ou fin travèse la ou deja lòt bò a la. Ey, kòm m wè i fon lè la, m panse ke si nou te rete dòmi, nou tout chanje rad sou nou, li t ap pi bon poutèt m wè lè a kòmanse fè defo la menm. Ou konprann? Poutèt m pa ta renmen pou nou pran wout la kounye a la pou vòlè fouye nou ankò la, ou konprann? Non, nou pa bezwen mete ajenou, ou konprann? Se nou menm nan, ou konprann? Se nou menm nan, se Ayisyen, Ayisyen nou ye. Kay pou nou layite nou, n ap ba w rad, w ap jwenn dlo benyen. Talè, talè, talè. Talè, talè. M ka fè travay pou nou wi. Non, pa bezwen, nou pa bezwen. And leisure time to sit a while. There is a fair.